kounye a si e pa t Abezou la, nou tout t ap kadav. E Liline ki t ap fè m met nèg la deyò. Li fin gentan ale, m al dèyè l pou m wè. Ma chérie, kòman? Sa k pase? E lavi la vin kwaze avè w. Depi jou sa m ti sezisman, premye jou a m fyè. E mwen menm, e mwen menm, m tèlman sezi bagay sa, m tèlman sezi. Men pitit, bagay sa se yon long istwa li ye. Ou wè jenòm sa, se menm jenòm ki te rale zam sou Liline. Moun respektye, jan ti timoun prese. Mwen son konsa fèt epi pa ka dòmi. Kite mwen di, koute sa mesye. Imajine w yon gang pwòp towo antre lakay ou epi li vin ap eseye rele m pa ka sove l pwòp sè m. Bagay la bon. Sa fè m mal anpil. Tèlman pale Liline pou ti nèg sa. Bon mwen menm m panse amitye mwen menm avèk Liline t ap tou kraze paske Liline te tèlman fache sou mwen epoutan okòmansman lè mwen menm avèk Liline te zanmi se pa aspè sa Liline te janm ban mwen kounye a li vin se nan frekante ti vòlè m kapab di ti vòlè ou te wè sa k te fèt avan an se nan frekante ti vòlè ti nèg a zam m sezi bagay sa pou Liline wi pitit kounye a nou te manke pèdi lavi nou anba la avanyè wi. Mwen menm m pap janm pile lakay li ankò paske m te tou di l sa, m pa t janm panse si Liline se t on moun konsa. Malgre chak lè m pale a Liline de bagay sa, l toujou fache, li toujou monte sou mwen, bagay sesi sela. Mwen kote avè l avèk frè l la, mwen eksplike, bon e la amitye a m panse l t ap tou kraze dè ke m di frè a sa. Manzè tèlman fache sou mwen, m te menm di m pap vin lakay li ankò, wè m fè sanwont, m pile lakay li a, epi se te prèv, se te jou pou l te okouran e ti nèg la se te yon ti sanzave, yon ti vòlè l te ye ou menm. Sa w gen ou chita sanm konsa? A pa di m pa gen anyen. Sa w genyen Liline? M vle m di w bagay pou plis ke sa sot pase a. Bon, m panse ke sa k pase a yon bòn leson pou nou, pou n aprann tande, pou n pa pase nou, paske m plede pale w pou jenn gason sa. Ou plede pale m pou jenn gason sa, men ou pa te pale m pou sè l la. Se sa k deranje w, jenn gason an? Non, te m di w ti pwoblèm. Ou marye avèk yon fanm ki asasen, ki vòlè, ki tout bèt. Bagay sa m pa t konnen l, m pa t ap janm ka pale sa. Men tande, premyèman, m pale w pou jenn gason sa k ap antre la, vwala ke se gang li ye. Dezyèmman, y a bezwen ki nan kay la, tout tan m ap di nou pa imilye l. Imajine w, gade sa k ta pral pase la. Yo ta pral fè m kouche w antanke ti sè m. E se si m t ap oblije fè l jis pou m te ka sovgade vi m ni ou menm tou. Wi, ou t ap fè l lè w fin tire pase m pral pase pou ou. Sa vle di ou t ap pito m mouri? M t ap prefere mouri. A bon, mwen menm m pa t wè l konsa paske m panse pa gen anyen ki pi enpòtan ke lavi nou. Se vre? Yo rale zam sou mwen, yo te vle pou m kouche w. Sa k ta pral pi domine m nan se si sa te fèt kounye a, ou ta pral, si w ta pral pote yon bebe pou frè w. M p ap ba w manti, m te ka pa mouri, m te ka pa mouri nan moman gang yo t ap fè l la, men apre sa endiyasyon te ka tiye m. Men tout sa pa t bezwen fèt. Imajine w, gade mesye a nou te konn ap imilye, nou te konn ap di l fou. Gade, se li k vin sove lavi nou. E se si m pa t menm imajine si l te yon moun konsa. Sa vle di, wè misye, gen de bagay wong si m te ladan yo la, ou pa janm konnen m te ka pran kòb. Kot? Nèg rete konsa, nèg ranmase mwen nan lari, ou vin lakay ou, pa gen moun, nenpòt moun te ka aji konsa. Kounye a w admèt ke l pa t yon moun fou. Men mwen jiska prezan m pa konn sa l ye non. Ou konn kisa l ye ou menm? An? Pa rapò avèk sa l fè a la, ou pa t wè l te reprezante bon badji? Ou pa wè kiyès li ye toujou? M konnen w pa egare, m panse w te wè kiyès li ye wi. Sa vle di kounye a la non men misye ale. Mesye si l pa t gen yon telefòn, m pa konn ki kote m ap ka jwenn li. Imajine w yon nèg konsa l pa ta sipoze vin pi prè nou. Vin pi prè w? An aprè sa misye fè fin fè pou nou an la ou poko janm admèt ke l enpòtan pou nou? Ou panse si pa ta fè pa li te vin rive ta fè tout tan sa la, li rale bag ba ou, pa mande sa l tap vin fè la, sa fè di pou sa l te nan lari a. Pase gon ankèt kap mennen anndan kay la, tankou gwo gaga ou menm. Ebyen, m pa ka kont li, bon menm si l te gon ankèt li tap mennen. Imajine w, gade te gen vòlè ki tap antre la, gade Achou te nan gang. Si l te gon ankèt li tap mennen, li pa tap mennen sou mwen m avè w, èske nou nan E pa se madanm ou ki met Achou nan gang? Kijan m fè, ki, kòman m fè konnen, kijan yo te fè rankontre, sa m konnen. Ou kwè se madanm ou la konn vin la, kòman l fè konnen? Mwen yo la konn la fè anba anba moun pat konnen. Antouka, m di mèsi Bondye, pa gen pi mal. Men sèl regrè ke m genyen, te fè m mete ya bezwen deyò poutèt ti fanm nan, m mèt di poutèt ti fanm nan wi, mwen menm m pa t ap janm dakò mete ya bezwen deyò non. Ou vle kite fanm pran tèt ou? Bosal, nou pran kou wi menn. Sa n pa di Bosal la, Bosal? Sa n pa di bòs la menm? Ah, depi n pa mouri. Sa bòs la? Bon, tande sa bòs la di frè. Sa l di la? Bòs la di, depi nou pa fè misyon an byen, tire l di wi bon, e nou pèdi zam nan wi, nou pa fè moun, nou pa menm fè kòb la non. Bòs la di ke l ap tire nou wi. Bon, ou wè jan bòs la danje avè w, ou wè tout sa l konn ap fè, kounye a la nou pèdi zam, nou pèdi kòb, e ke bòs la pral pran la, epi nou pran bal. Yo, ou pa bezwen fistre may nou menn. Dayè mafya ni lari a t fè deja. Nou ka, ay! Nou ka tcheke nenpòt mafya, nou tcheke yon de twa grenn nan file mèt menn pou n kontinye misyon an menn. Bondye pou mwen pa nan tèt misye te banm bal la e nan pye l ban mwen menn. E sa w di? Men bòs la pa pran dyalòg sa nan men nou. Nou met tèt frèt menn, nou met tèt frèt. Bòs la pa fè l frape nou, ok. Pitit ban m sa. Bon bagay Lili, sa mwen m pa si ansanm avèw konsa. Fi sa, li pa bay fanmi l valè. Li toujou ap fè stil, fè zizi depi l wè l wè bo a, vre wè menm salye li pa t salye, wè kòman l t ap pale avè m lòt bò a. M pa konn si se paske li gen kòb, li gen mwayen plis pase nou, men l bliye si nou se fanmi l, e zanmi, e moun deyò, moun nan lari depi w wè l vin moun lakay l ap fè zizi. Kòm tou mwen menm lè m vin lakay li a e kot kouzen m vin ba l kote l. Pou m ap di sa m pa janm wè Achou. Chak lè m vin lòt bò a m pa janm wè Achou. E Liline sèlman m te resi kwaze avèk tout djeke m te vini. Ou wè m manke mouri sa pitit. On bagay m vin pran nan men djeke. Epi m toujou ni ap diskite a madanm li an. M ap pale l kòman pou l pale a madanm li an, l pale avè l twò lèd bagay sa pase. Bon m di w lè w marye yon moun e paske w renmen l. Ou pa marye yon moun ou pa renmen. Depi w wè w santi w pa renmen fi a e depi w ap fè avè l. Pa marye ansanm avè l. Li marye a fi a l ap maltrete ti malere sa, malere sa pa vin fè l anyen. Men m ap esplike l, se menm kote w vin parèt. Kounye a rèn Liline nan vin parèt, li vin kòmanse ap pale avè l mal, epi w vin tou parèt, epi w wè bagay sa rive jiske la. Pa t ap menm bon bagay sa pa menm pou l ap pran m lòt bò a, paske mwen m pa t ap fè tout tan sa lòt bò a. Pandan w touche pwen Achou a, Achou nan bandi tou wi. Ou serye madanm? Oh, e lòt bò a m bay poul mwen manje wi. Lòt bò a m bay poul mwen manje chak jou m lòt bò a. Liline sa gon radi sou li, Achou lan bandi, Djeki ap maltrete madanm ni, oh anfen. Men tande, pa gen moun nan kay la ki konn sa? Liline konn sa. Men! Liline konn sa. Kisa? Liline konn sa? Non manmzèl pa moun. Ou sezi? Se serye manmzèl pa moun. An Liline konnen Achou nan gang epi li pa rele Djeke pou l di Djeke, li pa rele fanmi an pou yo diskite bagay la. Sa wap di la? Achou respekte Djeke? Men Liline ki koz li pa respekte l, si l konnen l nan gang li pa di nan gang, men sanlè Rachou te ka kwaze m la l. M pa renmen antre nan zen moun non, men ou konnen lòt bò a m bay poul mwen manje, Liline se ti zanmi m. Men pitit Achou nan gang, menm ti vòlè sa yo ki te kanpe bwake zam sou li, e pa ri m ta ri non, men m tèlman sezi bagay sa. Non, m vrèman sezi. A vle di, kòm yo di konsa nan yon fanmi toujou gon grenn. Pa janm pa gon grenn. Ti vòlè sa, mwen met ti vòlè pou m rele l, paske li ki te vòlè telefòn mwen an menm. Ti vòlè sa bwake zam, sa k te bwake zam sou Liline nan, se konsa li a Achou wi, de bandi ansanm wi. Lè Liline sòti sou Achou, Achou gen zam. Gwo diskisyon te fèt. Se sa k fè, lè misye parèt devan Liline, li di Liline, m te pale w. E sa k fè li te parèt sou Liline, li te rale zam sou Liline nan, se paske l te annafè a Liline. E pa kesyon m pa t kite fanm bwè nan men sa. Mwen te fò, mwen te kite w, mwen te touye demwazèl la. Sa madanm mwen gen avèk 3 bagay sa? Ebyen pale, sa k genyen, sa k genyen? Se yon bagay m t ap eksplike w. Bagay m t ap eksplike w. Antouka, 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 y a bezwen, y a bezwen ou fè m voye ale a, ou konnen franchman, w ap regrèt nan vi w. E papa m li te ye oubyen mari l li te ye k ap regrèt? Ou engra anpil. Aprè sa l fin fè pou nou la kounya la w ap rann engratitid anvè li menm toujou? N ap fè konplo mesye. Sa k pase m bay nou nan baz m epitou menm rele nou pa rele m nan. Kot misyon m te voye nou al fè a? Bon sa nou pran kou wi. Ki kou n ap di m nou pran? Ou pa janm di si te gon malfektè, te gon Brisly nan lakou a non. Kisa y ap di la? Bòs la. Si gen pou malfektè, e mwen k malfektè? Bòs la. De ki bagay malfektè sa w ap pale la? Ou konnen nou menm nou pa pran nan malfektè. Gon yon patnè nan lakou a. Malgre m fè konba a misye m pa rive venk misye men e pa fòt mwen bòs la. Kilè w Nèg sa met men sou nou bòs la. Yo, eseye pa manyen m baz. Bòs la m konprann. Pa manyen m ok. M konprann ou. Yo, Nèg sa met men sou nou. Yo, Zero. Mwen mwen tou rèd wi. Yo, Zero, Zero. Bòs la pa nan ki eta misye mete m. An parèt m jwenn misye nan lakou a. Menm nèg ki te pran kou m nan, an parèt m pete bal sou misye. Misye pran bal, lè m konnen l tonbe. Lè m di w ti malfektè yo pa pran. Misye pa pran nan bal la. Lè m pete, m pran Djeke. M pran Lili. Bon ou menm, talè, bon ou menm ou la. Bon ou vivan ou menm. Premye moun, m tande yon bri m al gade, premye moun yo pran e mwen menm wi. Nèg sa met men l sou mwen, m pa konn kote l jwenn ak kou Brisly sa. Bon sa w te ka di m se yon Brisly m ta pral jwenn, omwen m t ap konn kijan pou m fè l oh. Desann ou tande. Yo, epi tou, kot materyèl yo mesye? Misye pran tout wi bòs la. Kisa ti jèn ap di m la? Kòman yo pran tout la? Bon sa, bon se pa chans nou genyen. Bon m pa konnen, misye t ap tire nou wi. Bon l pa tire w? Bon l t ap tire nou l pa tire w? Yo! M ap pale. Oke? M ap pale. Epi tou kot lòt endividi parèy nou yo? Woy! Nèg sa pran bal tou e lopital li ye tou wi frè. Yo, ban m di nou, e poutèt sa, nou wè m pa t mete Achou nan plan m ta pral fè a. Paske m konnen Achou te ka trèt mwen. Anbyen, mesye, nou gon trèt pami nou la toujou. N ap fiziye l. E pa vre? Kiyès li ye? Paske m pa, si m fè on plan avè nou konsa, epi tou, pou bagay la pase konsa, mesye, gon trèt pami nou toujou. Bon, sa nou gentan pran tout la. Yo, mesye, wè, ban m di nou yon bagay. Wè, m pa nan krèk ansanm avè nou la. Nou tande byen sa m ap di nou la? M pa nan dan griyen avè nou. Wè solisyon an? M bezwen Liline. Pou n kidnape Liline pou n pote ban mwen. Mwen menm pou m rekipere zam mwen yo mwen menm. Paske Djekey frekan twòp, li ransè a sè m twòp. Yo, mete gason sou avèk w ap teke a m ale mwen menm m pa prete non. W al lopital? Wi, m al lopital, doktè k voye m lakay mwen. Ebyen, m ta swete aprè sa w moute nan baz tande papa. Pa kite m tcheke w ankò non. M ale. Ou menm non, m ap fè w poze w tande. An Achou te nan istwa sa yo tou. Bagay sa pou m al di lakay. Bagay sa pou m al di lakay. Ebyen madanm m kontan. M kontan banm tout detay sa pase wè limena k rele li nan mwen m pa negosye a moun konsa. Pase fi sa menm nan lari m wè l m pa konnen l. Fò w konnen sa wi sè m. E, Liline sa se SS l ap fè madan Djeke la ma chérie. Men anfen, gade li jwenn a yon dènye moun. Fi sa twò mòlòlò sou mwen. Gade mwen, m wè mwen k madan Djeke la. E kòm se mwen k pou ta madan Djeke la. Se inosan wi, madanm nan poze, li Liline pa vle wè dam nan non menm. Li pa vle wè. Dam nan respekte moun, li konn pale a moun. Ou pa janm saj. Liline sa se yon gèp li ye. Aprè dam nan ap esplike m kòman Djeke ye avè l, avè m, aprè sa aprè m fè mal. Mwen pale a Djeke, Djeke pa menm vle koute sa map di a. Kòmsi se Liline ki madan Djeke la. Tout jounen yo nan lari. Tout swa moun sa yo nan lari. Mwen menm gon lè m te wè yo. Lè m potko konnen e frè Liline yo te ye, m te wè yo tèlman anbwatye. Menm jou sa map ba yo, map bay Djeke la zen. Liline nan afè a yon ti gang nan lari a. Li te fache avè m. Mwen m panse e te mennaj yo te ye lè l di m sa. Ebyen e pou l te fè Djeke marye avè l pito, pase manmzèl dwe bay fi an yon plas nan vi l pou li jere mari l, pou mari l jere l. E pa m fè, e pa m, e pa m dam nan di m sa e Liline k ap jere byen, k ap tout kote ansanm ak Djeke, e Liline k ap jere tout bagay ansanm ak Djeke. Jan w tande a. Ou konn sa k pi di a ou menm? Bay sa m pa ta sipoze di w li non men m ap di w. Gon mesye lan lakou lakay yo a. Yo panse menm mesye wè k te tire nan pye lòt ti vòlè a. Ou wè ki mesye wi? Mesye wouj la, sa k gen bèl nen an. Ok. Èske w wè l? Ok. Pitit, m tèlman apresye mesye sa. M rive lakay Liline nan, m jwenn Liline prèske mete mesye a deyò tèlman. Bon, si l pa mete l deyò, m apresye mesye a, Liline ap maltrete mesye a. Lè l vin, lè m vin di l, kòmsi fason m ap pale avè l, li santi m gon santiman pou mesye a, manzè kanpe an kwa ban mwen, li menm mande m si m pa gen santiman, si se pa yon paran, si se yon manman ki te fè m, kòman fè m al nan afè a yon moun fou. Èske mesye a yon moun fou li ye? Non! Gade kalite aksyon mesye a. Kalite bagay sa mesye sa fè, se pa t mesye sa la ou kwè nou t ap la toujou madanm? Ti fanm sa tèlman ap maltrete mesye a anfen, epoutan. Gade sa mesye sa m ka di apre Bondye, mesye sa paske si l pa t la mwen m pa konn kòman m t ap fè soti al lakay mwen non. Bon mwen m pa konnen si yo gentan mete l deyò, kèlkeswa yo mete l deyò yo pa mete l deyò mwen m pral chèche l. Ou pa di l e pa li k ap renmen avè l se ou menm, se ou k renmen mesye a. E sa m di l, e sa m di l, lè m di l li pa ka prive santiman m de libète paske m deja renmen mesye a. Mesye a gon jan l bo gason menm, li gon bèl nen, li gon bèl zye, anfen. Ebyen, n a wè ankò sè m. Ebyen ban mwen n ap pale men m pa rete twò lwen non. Men kanmenm m kontan m wè w anba la, men m kontan wè w wi, mwen konn rekonèt ou ankò kòm m pa t vrèman rekonèt ou bèbè li m pa t konn fè konesans. M pa konnen. N ap wè ankò. Dakò madanm. Ebyen ok madanm, dakò. Bòn fen jounen. Ou menm tou.